Yo pote solidarite yo avèk de moun ke yo estime ki an difikilte. Pandan se tan, on Ayisyen pran plezi l, e w wè moun nan pa wont, li pran telefòn li pou l fè videyo tèt li, e l ap fè challenge. Pandan se tan, li gon bann fanmi l ki pa ka manje an Ayiti. Epi li rale yon paspò ameriken pou l montre ke li se ameriken. Mwen ka di, donk, tip de moun sa yo, se pa moun ke nou bezwen menm pèdi. Apre jodi a, m p ap pale sou bagay sa ankò. Se pa de moun ke nou menm bezwen okipe. Paske moun sa yo, yon paspò ameriken, se yon inivèsite li ye. Se Harvard University ke yo soti. Se lan Duke University, se lan Kansas University ke yo soti, se lan Michigan ke yo soti, le fèt ke yo gon paspò ameriken. Sa vle di yo pi fyè ke yon Ayisyen ki vin Ozetazini, ki fè inivèsite l, k ap travay byen, ki entegre sosyete a byen, epi ki soti tèt li. Avèk grenn paspò sa moun sa yo genyen, yo panse yo pi byen ke moun sa yo. Ke Ayisyen ki vin isi, ki fè inivèsite, epi k ap travay byen anndan kominote a. Moun sa yo santi yo pi byen jis paske yo gen paspò ameriken. Pa gen moun ki fè pi gwo inivèsite pase yo. Egal la, se de moun k ap chache rekonesans oubyen k bezwen pran yon revanch sosyal. Dyaspora pa ka fè w pran yon revanch sosyal, non. Lefètke w se dyaspora, notamman dyaspora ameriken, sa pa ka fè w pran revanch sosyal sou okenn moun, non. Ankò plis sou moun k ap viv lan menm kominote avè w. Lè nou rasanble, n pi fò. Ou menm ki gen paspò ameriken an, se ou k pou t ap konteste. Konteste pou lòt yo pran lari fè manifestasyon. Pou di jan Ayiti ye la, sou le plan sekirite, peyi a pa bon. Kidnapin nan anraje an Ayiti. Se ou k pou t ap fè pledwaye sa yo. Ou kite se blan, se etranje k ap fè l pou ou, wi. Epi gon lòt maladi nou genyen, fò nou ka wè li. Nou gon maladi oligak. Depi kèk tan, oligak sesi, oligak sela. Se oligak k ap kraze Ayiti. Men e pa vre, se nou k ap kraze Ayiti. Oligak la ladann, klas pa m nan ladann, klas ki pi ba a ladann, se nou. E jiska prezan, nou di se 11 fanmi k ap bay zam ann Ayiti, men m poko janm wè Ozetazini y arete youn nan fanmi sa yo. Tout nèg yo pran se ti nèg pye blanch, pitit sòyèt, pitit ti Jak, pitit ti Sovè, se nou menm ke yo pran yo kondane Miami kòm moun k ap voye zam vin vann ann Ayiti. Yo poko janm kenbe oligak. Ayisyen an toujou ap deresponsabilize tèt li. Tout moun, depi lè gen fenomèn zam ann Ayiti a, sou ces 10 dernières années, tout moun ke lajistis amerikèn ap arete la, lapolis amerikèn ap.